Kòman w ye frè m? M panse ke w byen. M panse ke tout bagay poze, menm lè pa gen byen sou latè. E sitou peyi nou e an difikilte, donk sa ka pèmèt Sa ka pèmèt nou pa byen tou, paske moun pa janm vin byen tou. Monchè, m tande mesaj ou yo e mwen di w mèsi paske w adrese w avè m. Men premye bagay m ap di w, ide a, li bòn men l mal bati. E ou di gwoup la gen anpil moun ki konnen ladan l, sa pwouve m ke gwoup la manke moun ki konnen. Paske si gen moun ki konnen nan gwoup lan, y ap gentan ba w repons sou ide w lan, si w gentan pataje l nan gwoup lan. Premye bagay m ap di w, lemond pa dirije pa tèt li. E se sa k fè anpil pwoblèm dan lemond, e se sa k fè anpil moun pa konprann. Gen yon seri de nosyon ou tande dan lemond, peyi endepandan, peyi souveren, peyi sesi. Pa gen peyi k souveren apre lè grand pwisans. E menm lè grand pwisans, se pa nan tout bagay yo souveren. Gen bagay yon grand pwisans ka chwazi fè, yon lòt grand pwisans di l pa dakò. E lè l di w l pa dakò, l ka pran zo bang, li pa dakò e l pa dakò. E gen yon seri de lwa ki redije, ki mennen lemond, men gen yon seri de lwa ki ekri, gen yon seri de lwa ki pa ekri. Èske w konprann? Si ou jis gade egzanp gè k ap fèt ann Ikrèn nan, menm lè sou menm sitiyasyon w ap pale la, ou ta ka pran l kòm egzanp tou. E Lawousi debake ann Ikrèn. Si w gade reyaksyon Wis yo, w ap wè ke se nòmal yo gen dwa debake antanke grand pwisans. Yo gen dwa pote sesi, yo gen dwa santi yo an danje, yo gen dwa santi sesi, kòmsi eksetera. W ap gade tout sa ke y ap fè ann Ikrèn, e si Ikrèn ta fè yon bagay sou teritwa yo, peyi kraze. Sa vle di, gen de moun ki gen dè dwa e gen de moun ki pa gen dè dwa. Bagay sa yo fò nou konprann yo byen, e se lè sa n ap kapab fè apwòch nou yo. Gen yon bagay yo rele jewopolitik e jewostrateji. Li fèt o nivo rejyonal, li fèt o nivo, kòman m ta di sa, kontinan, blablabla, blablabla, pou l tonbe mondyal. Gen yon seri de bagay fò nou konprann yo e fò nou konnen yo. E se lè nou konprann yo, n ap kapab ajiste ide nou e n ap ka wè sa pou nou fè. Premye bagay, ou pale de yon fòs ki pou vin ann Ayiti. Tande byen, zanmi m. Lemond pa sou kont tèt li, lemond gen pwisans k ap mennen l e lemond gen enstans k ap mennen l. Ban m eksplike sa m vle di pa la. Pa egzanp, ke w vle w pa vle, gen yon seri de bagay ki fèt a zye ni pou tout moun gade, men gen bagay ki fèt nan nwa. E sa ki fèt nan nwa yo, se yo ki enpòtan, se pa sa w wè k ap fèt nan zye. Sa w tande yo bay nan jounal, nan radyo yo, se pa yo ki enpòtan. Se lè nou di ki enpòtan. Se sa ke l ye nan politik. Premye bagay pou konnen, pa gen okenn peyi ki ka pran inisyativ pou l ale nan yon fè ede Ayiti san di wi Ameriken. E menm lè nou ta pase trè sou Ameriken an, pa gen okenn moun ki ka al fè sa san di wi Loni. Men si nou gade, si Loni di wi, depi tout peyi Loni yo di wi, sa ka fèt, sa vle di m ba ou l nan yon echèl yerachize. Ekri anbasad, anbasad yo, yo sèlman kapab fè sa n rele, yo kapab fè sa n rele lòbi pou nou. Yo kapab montre ke men yon gwoup ayisyen ki ekri, ki mande, ki di sesi, sa montre ke Ayiti nan nesesite. Men se pa yo k ap pran desizyon an. Pa gon peyi k ka annik rete l deside pou li pral fè yon bagay pou Ayiti san ke Lèzetazini ki mèt zòn nan o nivo jewostrateji. Donk, ou p ap kapab fè sa. Sa vle di ke w wè genyen MINIA, gen minista, whatever non w ba yo, pase an Ayiti, se si w di wi Lèzetazini e Loni. Ou tande byen zanmi m. Donk, se jis lòbi lèt ou a ka pèmèt li fè plis sansibilizasyon bò kote peyi sa yo kapab fè bò kote enstans sa yo ki kapab vin ba ou yon rezilta ki yo gen dwa vin plis enterese. Men yo menm yo p ap ka annik rete yo pran desizyon yo pral fè tèl bagay. Ke w rele l Lebrezil, ke w rele l Lajantin, ke w rele l Sendomeng, ke w rele l whatever peyi ki gen nan blòk lan, eksetera. E l ankò pi di toujou, li ankò pi di toujou pou yon lòt pwisans oubyen yon lòt peyi ta sot nan yon lòt kontinan vin fè l. Se pa yon bagay ki osi fasil. Paske Ayisyen li fasil pou l voye monte, pou l di nenpòt ki bagay, men Ayisyen pa konn anyen. Ayisyen se nasyon ki se sou dezi yo pale, se sou sa yo swete. Ou konprann? Se sou sa yo pale. Yo pa pale sou sa yo konnen. Donk, frè m, e si w konprann mwen byen, sètadi ke se yon bagay ki jiska ateri a yon lòbeyis, men li pa gen yon lòt enpak kote ke l ka fè. Ok? Menm jan a mouvman Bwa Kale w wè k ap fèt ann Ayiti a pa gen okenn rezilta l ap pote. Paske jan l ap fèt la, e pa konsa pou sa fèt. Se yon Bwa Kale ki pou bay yon revolisyon sou tout peyi an, an en sèl òm, pou Ayisyen leve, kanpe, mache, fè sa y ap fè a. Pa fè jodi w fè yon bagay, demen w fè yon ti zòn fè yon bagay, y ap touye tout moun sa yo. Ok? Brèf. Zanmi pa m, ou pale de Iradjòm, ou pale de lòt, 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 nou genyen, eksetera. Sa w pa konnen, nou manke li, nou manke konprann sa k rele jewopolitik. Nenpòt peyi ki gen gaz, nenpòt peyi ki genyen matyè premyè nan tè w, monchè se pou malè w. Nan mond sa, se pou malè w. Paske non sèlman w pa ka eksplwate l, non sèlman w pa ka eksplwate l, ou pa gen mwayen sa, men tou nenpòt moun pa ka eksplwate l. E depi w genyen nan pral gen batay pou li paske tout moun bezwen l. Zanmi m pran tèt ou. Bagay sa yo pi gran pase nou, paske nou pa twò konprann bagay yo e sa k fè n ap frape. Tande byen. Gen yon seri de peyi, se lè grand pwisans ki gen teknoloji sa yo ki ka fè jan de bagay sa yo. M pa bezwen enimere ki grand pwisans ki kapab fè bagay sa yo. Men chaje, gen plizyè grand pwisans ki gen teknoloji ki kapab fè bagay sa yo. Men sa pou konnen gen yon bann peyi ki kapab fè l, men gen de peyi ki gen anpwent yo sou peyi sa yo tou. E sa k fè w tande gen sanksyon adwat agoch, eksetera, eksetera. Se paske sa pou n konprann, Mache mond lan nan men kiyès li ye? Nan men ki gwoup peyi mache mond lan ye? E gwoup peyi sa yo mache mond lan yo, se yo k deside sou mond lan. Ou pa ka fè otreman. Sinon, sinon, Venezuela plen gaz, li pa ta ka gen pwoblèm gaz. Pa ta ka se lòt peyi k ap ba Venezuela gaz. Fò nou reflechi sou jan de bagay sa yo. Donk, Tout sa wap pale la yo se de bagay si nou ta vle fon bagay serye se anbasad amerikèn pou ayisyen ta ekri sansibilize paske pa gen anyen ka fèt san lèzetazini m onèt avèw paske m twò m on ti jan konprann politik entènasyonal e se sak fè gen gè an ikrèn se paske ikrèn pa twò konprann bagay sa yo. Refleksyon wap fè la, Ikrèn panse ke l ka zanmi a moun li vle, li ka mennen moun li vle lakay li etc. No, ou pa gen tout libète sa. Afè mo endepandan se yon blòf li ye. Pa gon, moun sa yo pa endepandan. Grand pwisans konprann nan tèt li, li ka fè sa l vle, lè l vle, kote l vle, ak moun li vle. Sa yo fò nou konnen. Al chèche konn istwa Mohamed Kadhafi. Chèche konn istwa anpil gran nan mond lan. Castro, yon pakèt nèg ki t ap eseye yon seri de bagay revolisyon lakay yo, kòman sa pase pou yo? Kòman sa pase pou peyi an? Al chèche konnen yon seri de bagay. Men kòman Lalmay fè mache. Ou wè Kore di Sid ap mache. Al chèche konnen kòman Kore di Sid ap mache. Tan dot lòt peyi k ap evolye, al chèche konnen kòman yo fè sa. Donk, gon seri de bagay, e pa jan Ayisyen panse, janm konnen nou pral di, o, n ap remèt Lawousi peyi, nou zanma moun nou vle. Bon, Lawousi pa ka defann tèt li, nou panse ke Lawousi ka defann nou. Lawousi pa gen mwayen pou l defann yon kontinan kote l ye a ki se Lewòp oubyen Lazi, epi l ka vin defann Lamerik. Nou pa reflechi. Paske n annik frape paske n pa renmen yon moun nou frape, paske n renmen yon moun nou frape. E pa konsa sa fèt. Dezi avèk reyalite se de bagay diferan. M gen dwa vle yon bagay men m pa gen pouvwa pou sa. M gen dwa gen pouvwa pou yon bagay men m pa gen volonte pou sa. Sa vle di ke ekri a, m pa pral di l pa min anyen, li min. Ekri a kapab fè moun ki pou fè lòbiyis, anbasad ki te kòmanse ap fè lòbiyis ka gen plis mwayen pou yo fè lòbiyis lan, pou yo montre men reyalite Ayiti a, men sa k ap pase, men sa moun yo konprann, eksetera. Cette histoire ke ou di ke pèp ayisyen pa konnen gouvènman an Ayiti, pèp ayisyen bagay. Sa se pawòl, mezanmi, montre nou gen ti konesans an plis. Sa se pawòl tè a tè, ok? Se pawòl tè a tè. Paske nòmalman, Afè rekonèt, e pa pèp ayisyen ki pou rekonèt gouvènman. Gouvènman se leta etranje ki pou konnen gouvènman. Il sifi ke leta etranje konnen gouvènman, ou menm pawòl w ap pale e pawòl van. Ou konprann sa m di w la? Men pawòl pèp ap pale, pawòl se pawòl van. Ou konprann? Donk, eseye konprann politik entènasyonal pou nou kapab konnen kòman nou ka fè yon bagay ak kòman nou pa ka fè yon bagay. Donk, mwen si m ta gen yon konsèy m ap ba nou, se anbasad amerikèn pou nou ekri. Se sa sèlman m ka di nou. Mèsi bokou. Pòte nou byen. Paske peyi nou pral ekri yo pa gen teknoloji pou bagay sa yo, n ap pale yo, e nou pa gen okenn pouvwa pou nou bay yo tou. Nou pa gen anyen n ka fè pou sa. Se nou jis pale nou pou n pale. Men nou pa gen anyen n ka fè pou sa. Se sa m ka di w frè m. Pòte w byen. Dwa pa konprann. Men ou menm mwen si ke w ap konprann. Poukisa Lafrik disid ap goumen pou li mèt Lafrik? Poukisa? Poze tèt ou kesyon sa byen. Poukisa Ostrali ap goumen pou li mèt Oseyani? Oubyen n ta di menm an Azi, paske l bat sou 2 kontinan yo. Poukisa? Poze tèt ou kesyon sa, Lawousi bezwen mèt Lewòp? Poukisa Lachin bezwen mèt Lazi? Poukisa jodi a y ap pale de yon mond miltipolè? Sa pou nou eseye konprann nan sa ke nou ta panse bezwen fè a, chèche konprann sa. Poukisa Nikaragwa se zanmi Lawousi? Hum? Eske Nikaragwa pa zanmi Lawousi? Wi. Nikaragwa se zanmi Lawousi. Eske Venezuela pa zanmi Lawousi? Wi. Venezuela se zanmi Lawousi. Hum? Eske Kiba pa zanmi Lawousi? Wi. Men w ap gade, w ap wè l limite. Rezon an senp paske se Lamerik. Ok? Se Lamerik peyi sa yo ye. E mèt zòn sa rele Lèzetazini. Sa vle di ke si l gen kontwòl zòn nan, e pa ti zòn pa l la pou l pa ta gen kontwòl, menm lè gen de bagay k ap echape l. Ebyen, se ansanm de bagay sa yo pou nou eseye konprann. Kisa k vin pase? Si n ap gade byen, n ap wè malgre sa w wè k ap pase ann Ikrèn nan, Lawousi pa ka pran nenpòt desizyon, non sèlman ann Ikrèn, men pou l poze lòt aksyon sa yo. Paske gen yon seri de aksyon pou poze, fò w gen mwayen pou yo tou. M ka konprann ke Lawousi gen volonte wi, men li pa gen mwayen jewografik oubyen mwayen militè pou l fè l. Paske gen anpil moun k ap pale, lè y ap pale de Lawousi oubyen lè y ap pale de Lèzetazini, e kòmsi m ta di w sèl e tou. M panse ke moun sa yo fè dè zerè katastwofik nan langaj yo, nan sa yo konprann, nan apwòch yo konprann de mond lan. E si nou ta pran dè egzanp, e se sa k pèmèt w ap gade, si w ap gade Lèzetazini pa egzanp, pandan w wè Lachin bezwen mèt Lazi, Lèzetazini konprann ke si l kite Lachin mèt Lazi, li menm, pase fiti ekonomi mond lan an Azi li ye. Donk, li menm li pèdi depi nan maten. W ap wè kisa l fè, l fè de kwalisyon, li fè skwad ki pou anfas Lachin. Ou konprann? Yon kwalisyon ki genyen le Japon, Ostrali, Lend, Kore di Sid, mete anfas Lachin. Ou konprann? Li pran pòz se zanmi l peyi sa yo ye, li pral pote yo sekou, li menm pou l ka involve tou. Ebyen, bagay sa fò nou konprann yo. Sa yo se lè nap konprann nou menm sa nou ka fè ak sa nou pa ka fè. E sa fè Ayisyen tou ap plenyen, Ayisyen tou ap pale yon pawòl pakèt pawòl sou, Ayisyen pa konprann sa lap di yo. Èske w konprann sa m di w la byen? Si w ap gade, se menm travay Lèzetazini te fè avèk Lalmay nan gè, nan gè Lalmay de Lès eksetera vin ba gè fwad pou l te pran kontwòl la nan men Larisi ann Ewòp. Se menm bagay la, li fòme de kwalisyon. Ou konprann? Li ba yo de garanti. L ap defann yo, l ap sesi, l ap selòt, bon, eksetera. Donk, si l al fè sa ann Ewòp, l al fè sa ann Azi, l al fè sa tout kote, kwa nou panse, nou panse se ta la a l pa ka fè sa la a, nan devan pòt li a? E m pa konprann lè Ayisyen ap pale. Paske Ayisyen pale menm jan avèk Afriken. Yo panse gon Dye k ap fè pou yo, gon bagay k ap fè pou yo. Bon, si m ta pran egzanp de sa ke w di a, e nan gwoup, nan nenpòt gwoup ou ye, moun nan vini, l ap di w remèt. Enben, l fasil, jis mande moun nan, ki peyi tout moun te konvèti epi sa te chanje? Epi pou moun nan ba w yon egzanp, il sifi ke moun nan ba w yon egzanp, lè sa a ou menm, w ap kapab, w ap kapab ede moun nan. Èske w konprann? Pase peyi yo di peyi Bondye a menm menm, yo di sa e peyi Bondye l ap pale a li menm ki se Izrayèl, se lafyant yo t ap manje, se Etazini ki sove yo avèk Langlitè an 1948. Hein? Se Lèzetazini ba yo yon kote pou yo rete. E pa Bondye t ba yo yon kote pou yo rete. Fò moun nan ta reponn kesyon sa yo. Pou l siviv jiska prezan la, se de bonb atomik ameriken ba li pou l siviv. E pa Bondye, Bondye l ap pale, e pa li k fè anyen pou li. Tout peyi k ap mache yo, se moun yo k òganize yo fè peyi yo. E pa Bondye k fè peyi yo. Ni e pa dyab ki fè peyi moun. Sof ke, tout peyi ki pèdi tradisyon l, tout peyi ki bay, kòman n ta di sa, kilti l, ki nye kilti l, ki abandone kilti l, li pa konn ki sa l ye. E depi w pa konn ki sa w ye, ou pa konn kote w sot, ou pa konn kote w prale. Ou pa konn kote w sot, ou pa konn kote w prale. Donk, moun k ap pale yo, se son dè iletre, moun ki pa konprann anyen nan anyen, e souf nan tchou, pastè ap bay pawòl van, epi y ap repete pawòl van nan figi moun. Men se pa de moun ki konn anyen, ki konprann anyen. Ou konprann? Yon kretyen se yon moun ki depouvi de konesans. Ou konprann? Lè w pran yon kretyen, se yon moun ki pa gen bon sans. Se yon moun ki depouvi de tout sans li, de tout konesans li. Se sa yon kretyen. Ou konprann? Se sa yon kretyen. Yon kretyen pa yon moun ki gen bon sans. Ou konprann? Yon kretyen pa yon moun konsa. Donk, mwen m pa chita pale de kretyen, paske yon kretyen se yon iletre. Yon kretyen se yon moun ki pa menm konn sa l ye, li pa konn fòs li, li pa konn anyen. Paske l gen yon Dye k ap fè pou li, men li pa ka fè pou tèt li, li pa konn anyen. Se yon baba, yon egare k ap pale. So, mwen m pa pale nan pawòl kretyen. Depi yon moun di m li se yon kretyen, m retire kò m kote w, paske m gentan wè se yon moun iresponsab ke w ye. Ou konprann? Se yon moun ap pale, l di m li se yon vodouyizan oubyen li se yon kouman bagay. M retire kò m kote w paske ou se yon moun iresponsab. Paske w kwè gen yon lwa k ka fè pou ou, se yon lwa. Moun konsa e pa moun ou bay. Ou konprann? Mi nou ap pale, nou ka, nou ka, ki nou sa? Ou gen dwa, ou gen pouvwa, e ki mwayen politik ou gen abò pou sa? Hein? Ou pa gen okenn anyen pou sa non. Donk, yon pakèt moun san sèvèl, w a tande Moïse Jean Charles te byen prezidan Ayiti, l ap pale yon bann pawòl san sèvèl, li pa konprann anyen nan anyen. Se pou l al konnen kisa k te gen, kisa yo pale, lè yo pale de gè misil. Gè misil Kiba. Fò l al chèche konnen sa sa vle di. Ou konprann? Sa sa vle di gè misil Kiba. Fò l al chèche konnen sa sa vle di e lè pwisans kòman m ta di sa, kontinanto. Se pou l al chèche konprann ke lè pwisans mondyal. Pou l chèche konprann kòman lemonn ap devlope o nivo jewostrateji, o nivo jewopolitik, pou l chèche konprann lemonn. E se lè sa a, moun sa ka pale de sa k rele, ki sa l ka panse de peyi Dayiti, eksetera. Pa egzanp, ou konn tande Moïse Jean Charles di, wi, m debake an Afrik, yon bagay. Bon, tout peyi an Afrik, se ajenou yo ye. Ok, yo pa ka fè pou tèt yo, yo pral fè pou Ayiti. Li di, oh, nou debake o Venezuela. Venezuela se wòch moun ap manje, tèlman Wuling Venezuela pran, li menm li bezwen pran, fè Venezuela ap manje wòch. Bon, li menm l dwe, li menm l ta renmen pran pou peyi a. E l pa menm prezidan, l pa anyen, l pa gen okenn otorite anyen, li panse ke e li ka pran desizyon pou peyi. Sa vle di nèg so. Konprann? Se de moun danjere. Tankou jan n ap pale la, nou se de sivil, nou konn nou ka pran desizyon pou peyi. Sa n'existe pas. Se otorite k pran desizyon pou peyi, paske se yo k lejitim. Ou konprann? Ou gen dwa di yo pa lejitim, yo sesi, yo se lòt, bon, men kiyès k ap ba yo lejitimite? Se pa pèp, non. Se yon langaj yo di w se pèp k ap met moun, wi. Si se pèp ki t ap met moun, Martelly pa t ap prezidan, monchè. Si se pèp ki t ap met moun, Jovenel Moïse pa t ap prezidan, lòt pa t ap prezidan. Èske w konprann? Se pa pèp k ap mete, k ap mete, k ap met moun prezidan. Se sa yo m ta renmen w konprann e konnen. Ou konprann? Frè m, Ido la e sèlman sa w m la e li menm li ka fè sèlman. Li pa ka fè anyen ankò, tande. Li pa ka fè anyen ankò, ok? E sa sèlman m ka di w. Ebyen, pòte w byen, tande frè m. Pa gen pwoblèm, se te yon plezi. Kote w wè l ye la. E li sa k met Lasiri kote w wè l ye la. Se sa k mete, kòman yo rele peyi sa? Venezuela kote w wè l ye la. Nikaragwa, eksetera, ki mete yo la, ki mete yo nan jan de sitiyasyon sa yo. Donk, mwen panse, mwen panse, pa gon lwa k di pou nou rete restavèk oubyen tchou fous nan tchou, men jan m di nou an, gen de lwa k pa ekri. E se yo k ap aplike. Èske w konprann? An nou pran de egzanp pou w ka konprann. Kisa Irak ye pou yon peyi endepandan? Kouman yon peyi pwisans fè debake lakay li, vin kraze, vin brize? Kisa Ayiti ye pou yon peyi endepandan? Poukisa se lòt moun k ap pran desizyon pou li? An? Ou pa janm poze tèt ou kesyon sa? Sèl sa m ka di ou, Ayisyen plis kontante l nan pale ke poze aksyon. Sa pou Ayisyen fè yo p ap fè l, men y ap pale pawòl san sans. Yon pakèt nèg egare, yon pakèt nèg sòt nan peyi a k ap ba yo dè zide so, de bagay tèt anba, epi yo menm y ap aji, y ap pale pawòl van. Tankou gon ti nonm ki chita ap pede pale pawòl van an Ayiti, yo retire misye kòm yon ewo. Ewo pou kisa l ap di, wi, Lèzetazini pa fè pou nou, Lèzetazini pa sesi, la Rousi cheri, l ap pale pawòl bagay. Li pa konn anyen de k ap pase nan mond lan. Se son dèzavèg. Li pa tande, li pa wè, li pa konprann. Li pa konprann kòman lemond fonksyone. E jiska prezan, pandan m ap pale w la, pa gen, gen anpil moun ou wè k ap pale, yo pa menm konn kouman gè Ikrèn nan fè rive fèt non. Koz gè Ikrèn nan, yo poko janm konnen l non. Yo poko janm konnen, yo poko janm konprann li. Ebyen, sou sa w ap pale la yo, yo menm ki gè Ikrèn nan. Ok? Sa sèlman m ka di w donk. E konsèy la, jan m di w lan, fè plis lòbiyis bò kote anbasad amerikèn, isit Ozetazini, patou e ayè, pou yo kapab pran yon desizyon, e plizoumwen pou Ayiti. E lè sa a, y a ka bay Kanada lòd, y a ka bay Brezil lòd, y a ka bay lòt kote lòd, fè yon bagay, yon tèl egzekisyon, eksetera. E pèp pa gen dwa de sinyati, blòdè m.